Waw, cheri ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Ooh, shit. Bon jan w kanpe, bagay ekstraòdinè wi la. Mèsi. Ou fre wi papi. Ah bon, ou konnen kòm toujou cheri. M renmen sa. Sa k pase menm? M gen de twa jou ke m pa wè w, ok? Vizaj la vin pi fre wi la. Ou konnen, ou sou kè m. Waw! Shit, fè ti vire cheri. Shit. Exact le garçon! Bye. E de chantè pale. Wi. Ou menm tou, ou epate m anpil wi. Fè m santi m ap viv. Gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Talè, m poko konprann. Gade m byen. W ap panse w pou gade m. Fò gade m, tou nòmal pou w ap gade m. Kareman, ou mete m chita, ou pa ban m kòb pou m fè zong mwen. Cheve nan tèt mwen merite chanje. M ap mache avè zong pye m tou sal, avè yon vye kalap. Ou pa janm di m anyen pou m al nan, pou m ka ale nan studio. Kounye a se avè limena tèt zo sa ou vin poste w. Ou fin pale? Wi m fini. Ou si w fini? E ou t konnen m di w m fini. E ou menm, se pa w pa di anyen? E konprann m pa konprann sa k ap pase la wi. Ah bon. Ok, medam, avanse. Avanse, avanse. Wè jodi a la, m ap ban nou manti. Ou se mennaj mwen, ou se mennaj mwen. E pa nou wi. Ou se mennaj mwen, ou se mennaj mwen. E m gen yon grenn kesyon pou nou chak. Ou prè? M ap koute w. Ok. Gade m nan je. Poukisa w renmen m? Daprè ou, poukisa m te renmen w ankò? Pou fè m bèl! Oh, gad lavi! Pou met cheve nan tèt mwen, pou m fè zong mwen, pou m al fè mekòp, pou m mete bèl abiman sou mwen, epi tou, pou ban m lajan. Kisa ankò? Ok. Sa se poutèt sa ou renmen m, ok? Wi. E ou cheri, poukisa ou renmen m? Pou ban m lanmou, afeksyon avèk lajan. John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon? M renmen m M pa jwenn yonn nan sa nou di pou mwen la. Ok? E kòm se pou tout sa yo n ap di a ke nou renmen, mwen menm, m te renmen nou se pou nou te ban m ti manje m, epi lajan m. Kòm mwen pa gen youn ki repete. Dezole. Ok, sa va? Sa makak sa gen la? Lepè a pa ret sou nou! E sa fè ri men se vrèman malere.